reyaksyon ki genyen e nou obsève notaman yè sou Dèlma pa rapò a anons la jisteman pri pwodui petwolye yo, Mèt Michel. Bon, trè byen. Efektivman, mwen swiv anons premye minis lan, priz de pawòl premye minis lan. Mwen panse ke lòt otorite nan gouvènman an, lòt moun ki nan gouvènman an bezwen bay plis detay sou priz de pawòl premye minis lan. E deklarasyon premye minis lan, se pratikman yon deklarasyon de prensip. Sètadi, li gen de prensip ke li evoke, men fòk gen plis detay sou li. E yè swa, m pale avèk premye minis lan sou kesyon an. Li di mwen trè klèman ke l ap kontinye konsiltasyon li avèk les différents secteurs de la vie nationale sou kesyon ogmantasyon ou pa pri gaz la. Mwen panse ke se yon trè bon deba. E mwen menm, mwen renmen deba ki gen anpil kontradiksyon. Paske m viv de kontradiksyon, m se yon kontradiktè pwofesyonèl. E chak fwa ke gon gaz ki dwe monte, ou toujou tande gon pwoblèm, gon pwoblèm politik ou gon pwoblèm sosyal. M sonje, mesye Privert t ap eseye monte gaz la, Jovenel Moïse an 2016, de regrete memwa, ki te kandida a la prezidans, li te monte nan radyo, li di on moun ki monte gaz sou pèp la, moun sa li se yon kriminèl. Lè Jovenel Moïse fin pase kòm prezidan nan eleksyon an, li rele Privert, li di Privert, monte gaz la pou mwen non, paske ou konnen m pral bezwen kòb la pou m fonksyone. Privert pa monte l. Lè Jovenel Moïse vin prezidan li menm, li pral eseye monte gaz la. Nou menm ki te anfas Jovenel Moïse, André Michel, avèk tout lòt kavalye pòlka l yo di, atansyon, pa monte. Pa monte, pa monte, pa monte, pa monte. E m sonje tout deklarasyon nou tout nou te fè ansanm. Jodi a, Ariel Henry rive premye minis dans les circonstances que nou konnen, li deside fòk li ogmante pri gaz la. E jodi ankò, gen moun ki di pa monte, monte, pa monte. Sa vle di kisa pou mwen, kòm sitwayen, kòm moun avize, moun ki nan egzèsis akademik, egzèsis politik tou? Sa vle di nou devan des choix de société. Nou devan yon deba pou nou tranche kolektivman kòm sosyete. Paske nou tout nou di gaz la se 9 milliards de goud de sibvansyon l koute Leta chak mwa, ki reprezante 2 fwa kantite lajan Leta bezwen pou l peye fonksyonè Leta, pou peye jij, pou peye komisè gouvènman, peye polisye, peye moun k ap travay nan sistèm sante a, medsen, enfimyè, peye tout moun k ap travay nan Leta. Se enòm. Mentnan, gon chwa pou n fè kòm sosyete. Èske n ap kontinye pou Leta peye sibvansyon an, oubyen èske n ap redui l? Se yon kesyon de chwa a fè. Mentnan, èske si yo retire sibvansyon an, gaz la pral disponib efektivman sou mache a? Paske pi gwo katastwòf ki te kapab rive, se si yo fè yon ogmantasyon, epi apre ogmantasyon an, gaz la kontinye pa disponib. E sa k fè m di ke diskou premye minis lan, fòk yo detaye l, fòk gen plis garanti, fòk gen plis kominikasyon ladan l. Men gon lòt kesyon ankò, e m dakò avèk yon kòmantatè politik ki di Leta pa ka deside konsa pou l di l ap retire sibvansyon an. Paske gaz la se pratikman youn nan ra kote Leta bay popilasyon yon kout men. Se yon diskou ki gen yon sans. Li entèpele m kòm òm de goch. Men, si Leta di l ap retire sibvansyon an, gon egzèsis ki pou fèt. Èske n ap retire sibvansyon an pou nou kapab rekrite 15 000 polisye anplis sou 5 an pou nou bay popilasyon an sekirite? Èske n ap retire sibvansyon an pou nou kapab konstwi 300 lekòl anplis? Èske n ap retire sibvansyon an pou nou kapab gen mwayen pou nou ede timoun ki nan lekòl primè yo ale lekòl gratis jan konstitisyon an mande l? Sa veut dire quoi concrètement? Il y a un débat à faire, il y a un choix à faire, il y a une communication qu'il faut faire à la nation. Paske mwen menm si m se sitwayen, Mèt Michel. Ou di m w ap retire sibvansyon, ou pa di m sa w pral fè avèk li, m ap di w non. Mèt Michel. Wi. Ou pale de débat. Là, nous ne sommes pas dans le cadre d'un débat, nous sommes dans le cadre d'une adresse à la nation du Premier ministre Ariel Henry. qui annonçait que nous allons devoir ajuster les prix de l'essence, paske li estime ke Leta mal pou jwenn 3 milya goud pou finanse des programmes sociaux, alòske l ap peye 50 milya deja pou sibvansyon. Nou pa nan yon deba, nou nan yon anons. Mentnan, sa w panse pa rapò a anons sa a? Non, mwen menm, opinyon pa mwen, konpreyansyon pa mwen, nous sommes dans une société démocratique. La société démocratique, c'est une société de débat, c'est une société de discussion. Je crois que le Premier ministre et son gouvernement, fòk yo eksplike plis, fòk yo pale plis avèk popilasyon an. Paske mwen menm kòm sitwayen, k ap tande, k ap gade, si ou di m fòk mwen fè yon sakrifis anplis, paske Leta bezwen rekrite 15 000 polisye anplis, m ap konprann. Si ou di m fò m fè yon sakrifis anplis, paske Leta bezwen pèmèt timoun ki nan lekòl primè yo ale lekòl la gratis, m ap konprann. Si ou di m fò m fè yon sakrifis, paske Leta bezwen kòb pou l konstwi 500 kilomèt de wout, m ap konprann. Si ou pa di m, m p ap konprann. Voilà pourquoi, voilà, voilà, voilà pourquoi, voilà pourquoi. Permettez que je vous interrompe un petit moment, maître. E la, tout refòm ki gen dwa gen jistès li ou jistifikatif li au niveau des finances publiques et de l'économie d'une manière générale, li dwe akonpaye de la crédibilité des autorités e lè yo fè pwomès pou yo kenbe l. An desanm 2021, te gen yon ajustement des prix des produits pétroliers ki te asòti d'une multitude de promesses, notamment de voucher pou pèmèt ke moun ki nan transpò yo gen aksè a gaz la à un meilleur prix pou l pa t enpakte popilasyon an. Et nous avons vu une augmentation pratiquement de 100% du diesel qui a eu des incidences à court terme sur l'inflation. Mentnan, lè pouvwa piblik yo, yo pèdi kredibilite, sètadi yo bay popilasyon an tèt pawòl deja, èske w kwè ke yo gen ase kredibilite pou yo vin di popilasyon an, tèt popilasyon an kwè yo? C'est la question de fond. Et là, tu poses, mon ami, la véritable question. Paske m kwè ke Leta pèdi kredibilite l. Leta ayisyen jeneralman, li pèdi kredibilite l nan kesyon sa yo. Paske se manti sou manti, se blòf sou blòf. E mwen regrèt ke gouvènman sa, kèlke pa, m gen enpresyon li pa t kenbe pwomès li te fè yon seri de patnè sosyo. E nan mwa desanm nan. Gen de pwomès ki te fèt, yon seri de sendika. Ces promesses n'ont pas été tenues. Je le regrette. E sa pratikman mete l nan yon sitiyasyon ki pi konplike jodi a. E kòm yè swa m pale avèk premye minis lan sou kesyon an, mwen di l ke nou nan yon sosyete demokratik e il faut consulter le plus de gens possible. Li di m l ap konsilte anpil, anpil moun. Mwen espere avèk moun l ap konsilte yo, l ap rive avèk yon konpwomi. E m swete ke l reprann. Li fon ti bak, li soti nan anons a konsilte, eksplike m pati sa. Non, m pa rele sa fè bak. M pa rele sa fè bak. Non, kòman, paske li te anonse l pral fè l, mentnan kounye a l di l pral konsilte. Non, non, il poursuit les consultations. Li te gentan kòmanse konsilte. Non, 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 m pa kwè se bak. L ap pousuiv konsiltasyon. Li te gentan kòmanse konsiltasyon. Li gen de sektè ke l envite pou maten an. Li gen de sektè ke l ap rankontre tout aprèmidi a. L ap kontinye konsiltasyon. Mwen swete ke l reprann, le Premier ministre et le gouvernement, yo te reprann konsiltasyon yo avèk sendika, avèk tout moun, pou gon solisyon ki soti dans l'intérêt de la population en général. Men tou kont fè, mwen dakò avè ou, lè w gen yon pawòl fò w kenbe l, lè w bay tèt pawòl, demen lè w bezwen moun yo pou konprann ou, yo pa konprann ou. Bref, c'est ça la vérité. Maintenant, Maître Michel, là, aujourd'hui, vous êtes partie d'une alliance qui est au pouvoir, ki gen defisit sa yo, déficit de crédibilité, ki nan des situations, jan w t ap di l la, e kote y ap fè des arbitrages, e ou préconiser ke yo fè l dans le cadre du dialogue. Mais maintenant, il y a ce tweet ke yo repran pou ou e des extraits ki ap, des extraits de prise de position assez radicales ki ap pataje sou tout réseaux sociaux yo, par exemple, ce tweet ke w te fè le 9 octobre 2019 ki di, mwen aprann gouvènman Jovenel Moïse la deside monte pri gaz la pou pete biskèt pèp la. yon gouvènman ki nan koripsyon, k ap gaspiye lajan Leta, pa gen dwa monte gaz la, yon gouvènman k ap voye lajan bay bandi pa gen dwa monte pri gaz la, se demisyon Jovenel Moïse ki solisyon kriz la. Jodi a gen de moun ki genyen menm lekti sa de gouvènman an. Yo di ke l ap sipòte gang, yo di l gen koripsyon ladan li, e yo nan lari, yo di wè pa wè, fò mesye Henry ale. Quelque part, vous avez fait école dans votre prise de position ou qu'est-ce qui a changé et a évolué dans la lecture de l'homme politique entre 2019 et 2022? Bon, mwen menm mwen kwè ke pozisyon m nan, mwen kenbe l. Tout moun konnen ki relasyon Jovenel Moïse te gen avèk lè gwoup zame. Tout moun konnen se pouvwa Jovenel la, PHTK ki te federe gang. Tout moun konnen ki sa mesye sa yo fè nan koripsyon, si yo k vòlè kòb Petro Caribe, Lakou dè Kont e konfime tout sa nou te konnen. Brèf, pou mwen, si pou ogmante gaz, ajiste gaz, se pa yon kòb pou voye bay gang, se pa yon kòb pou moun al achte bèl kay ann Ayiti kòm aletranje, se yon kòb ki dwe itil popilasyon an. Pou mwen, se yon pozisyon de prensip. C'est une position de principe. Sa fè mwen di ke jodi a, gon egzèsis de kominikasyon ki pou fèt, fòk gouvènman eksplike trè klèman a la nasyon poukisa l deside kase sibvansyon an, sibvansyon an wo efektivman, e kisa yo pral fè avèk lajan sibvansyon an. Mwen, m pa pral dakò pou nèg vin di m w ap retire sibvansyon sans me dire ce que vous allez faire avec l'argent. Pour moi, c'est une question de principe. C'est une question de principe. E mwen menm, m pa regrèt tout sa m te fè a, m byen kontan m te fè l. E jodi ankò, si m ap pale, m ap di, si w di w ap koupe sibvansyon, fò w di kisa w pral fè avèk kòb la. Erezman, gouvènman sa a gon minimòm davantaj, paske pa gen moun ki ko mete l nan relasyon a bandi, pa gen moun ki ko mete l nan koripsyon, c'est un avantage, li kapab sèfe sou li. Men fòk li pale avèk popilasyon pou l di kisa l vle fè. Jodi a, apre adrès a la nasyon dimanch lan, e tansyon ki gen nan lari a e ki kontinye gen nan vil de pwovens yo, e kòman w jije adrès a la nasyon sa a? Li met lwil sur le feu, li mete dlo sou dife a, e gen des éléments de langage ki pa t twò klè, gen klarifikasyon de pote. Quelle est votre analyse, Maître Michel, de cet exercice politique de dimanche? Mwen kwè ke Premye minis lan fè yon diskou ki montre ke l dans l'action, et quelque part, ce n'est pas négatif de montrer que l'on est dans l'action politique. Men m kwè ke le discours du Premier ministre n'est pas suffisamment détaillé et il appartient aux membres du gouvernement, aux autres fonctionnaires de l'État d'amplifier le discours, de détailler le discours pou yo konprann li. Yon egzèsis de kominikasyon ki dwe fèt sou li, e sa m konprann. Men m ap di yon bagay, kit se an Frans, kit se Ozetazini, kit se an Almay, depi w anonse ke w ap pale de taks, moun yo ap toujou fache, ap toujou gen moun nan lari. C'est la règle, c'est le principe, évidemment, e sitou lè w gen yon Leta ki pèdi kredibilite li nan gaspiye kòb, nan fè koripsyon, nan itilize lajan adwat agoch, e san okenn nesesite. Bon, oditè k voye mande pou m mande w, et les chèques envoyés par Litskytel à des Kazèk de la région Nord? Bon, tande, Litskytel est ministre de l'Intérieur. Mwen konnen minis enteryè a, li genyen des relations avec des kazèk. Nan ki kad li voye li? E mwen kwè ke kesyon Litskytel la mérite yon ankèt de la part du Premier ministre. Mwen wè Premye minis lan gon politik, li gen des efforts ke l ap fè pou li aseni finans piblik la, y ap fè efò pou yo ranmase kòb nan dwàn nan. Pa egzanp, nan mwa out la, nèg yo sot ranmase nan dwàn nan plis pase 8 milya de goud. Se pou la premyè fwa ke sa pwodui an Ayiti. Men mwen panse ke fòk gon ankèt sou bagay Kitel la. Si gen pase, si gen des chèques 20 milyon, 25 milyon, 30 milyon, si se sa, sa mérite une enquête. Menm si m gen des désaccords avec Litskytel, m pa pral di, m pa pral kouri di l fè ceci, l fè cela, mais je crois que cette affaire mérite d'être clarifiée. Il appartient au Premier ministre d'assumer ses responsabilités. Mesye Kitel, ou di fòk gen ankèt, pourquoi? Est-ce que là, il y aurait suspicion? En d'autres termes, peut-être ou t ap rele anmwey, gen suspicion, et qu'est-ce qui vous pousse à demander, monsieur Michel, une enquête? Non, pa fò di mwen, ou sot di m la, ou sot di m yon oditè ki di ke sa m panse de pil chèk. Li pran sa, wi. Li pran sa, li pran sa, li pran sa, ok? Sa m panse de pil chèk ki voye yo, e ba la fè yon skandal, gon bann moun ki pale de li. E mwen menm, mwen panse ke il fo klarifye sèt afè. E mwen espere tou, zanmi, kamarad politik mwen an, ki mete l nan gouvènman an, pale avèk li. Kiyès w ap pale? Wi, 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 ou konnen m nan komisyon dyalòg, m pa vle site non moun. Ah, ok, dakò. Ok. Ou pa pale de mesye Moïse, an pasan? M p ap reponn. Ok, pafè. Mentnan, toutalè, ou sot di, sibvansyon an reprezante kisa pa rapò a mas salaryal nou ankò? Se pa yon detay. C'est plus de deux fois de la masse salariale de l'État chaque mois. Ok. Mentnan, mwen gen devan m le budget 2021-2022, ki rekondwi, le décret de budget, 210 milliards de gourdes. Mentnan, nan ribrik dépenses courantes, dépenses fonctionnement de l'administration, salaire et traitement, pou egzèsis sa, li se de, kite m gade trè rapidman, salè yo se 68 milliards de gourdes, li ye, donk, 68 milliards. Pour l'année. Wi, sur l'année, sur l'année. Donk, 50 milliards la, li de sibvansyon ke li ye, se pou egzèsis sa, si j'ai bien compris, les données partagées. Mentnan, ou sot evoke la des détails, m anvi gen plis detay, paske c'est votre gouvernement, ou sot di se l'une des rares fois que la douane réussit collecter 8 milliards de gourdes. Et quel détail est-ce que vous avez à ce niveau, Maître Michel? Et comment est-ce que cela a été? Les détails, les détails. Kouman ladwann reyisi fè sa? Mwen kwè ke gouvènman, sou leadership premye minis lan, li rantre nan yon egzèsis. Egzèsis ensite moun ki nan sektè prive a, moun ki ap fè afè avèk Leta, moun ki ap enpòte, ensite yo peye dwàn. E mwen kwè sa kòmanse bay des résultats. D'ailleurs, ça fait 3 semaines, nous avons lu la prise de position du secteur patronal, le secteur privé, qui très clairement dit ke yo mande tout manm yo pou yo fè le maximum d'efforts pou yo peye taks yo dwe Leta. Mwen kwè ke gon volonté de mettre de l'ordre au niveau de la douane, e mwen kwè ke volonte sa a, li bay anpil machwè gonfle. E pa egzanp, gon moun mwen konnen ki te kòmande 1 milyon dola ameriken vodka, lè yo mande li kisa se bagay la ye, li deklare se 500 000 goud pèpè. Konprann? On ansyen depite. Konprann? Men lè w pale de depite, depite Profane, Victor? Mwen pa site non moun, ou konnen m. Non, ou di ansyen depite. Wi, men gen anpil ansyen depite nan peyi a. Non, men Pierre Espérance te evoke Pierre Espérance te evoke non li, e li se chèf boukliye. Donk, lè w fè adisyon sa yo, trè klèman, gon non ki pop up nan tèt mwen. Men li menm, li di se pa vre. E, ou gen dòt detay? Bon, m pa konnen, mwen menm, mwen di w ke sa m di w la, se de presizyon ke m genyen. E gen moun ki te konn peye ladwann sa yo vle, e ki jodi a oblije ap peye. Men evidaman, se yon efò ke gouvènman ap fè. Paske ou konnen, pou w fè nèg yo peye ladwann, fò w pa aksepte yo pote valiz kòb ba ou lakay ou, non. Depi nèg la pote yon valiz kòb ba ou, l pote de valiz kòb ba ou, l p ap peye Leta. Èske sa vle di, èske sa vle di premye minis lan pa nan pratik sa yo? Bon, m pa gen pou mwen defann premye minis lan. C'est pas ma responsabilité. Men m kwè ke sou leadership li, gouvènman ap fè kèk efò nan sans sa a. E se pa li menm sèl. Au niveau de la douane, gen des efforts k ap fèt au niveau des fonctionnaires de l'État. Fò n ankouraje bagay sa yo, c'est très positif. C'est très positif paske gen kantite lajan n ap pèdi nan kontrebann. Se kòb nou ka itilize pou nou fè anpil bagay nan peyi a. Wè? E m panse si nou rive nan peryòd enterimè sa a, fè moun yo peye taks, fè tout moun peye Leta sa yo dwe Leta, n ap fè yon gwo pa sur le chemin. Di kote l mande yon vrè dyalòg pou anpeche ke peyi a sonbre davantaj nan yon kawo ki ap menase l de plis an plis. Mwen tande diferan moun k ap debat. Gen moun ki estime ke avèk yon nivo de sibvansyon pri pwodui petwolye yo a 50 milya de goud, sou yon bidjè de 210 milya de goud globalman, li ensoutnab. gen moun ki di, men pandan n ap di li ensoutnab la, enpo endirèk yo, sètadi taks ki mobilize sou konsomasyon popilasyon an, nan previzyon bidjetè egzèsis sa ki gen pou fini premye oktòb la, li 72 milya de goud kont 36 milya denpo dirèk. Donk, kèlkepa, pèp la, yo takse l. Genyen de moun ki endike egalman ke, men si nou wè se nan dwàn nan gen 600 milyon dola pa an ki la, men gonfle bibit nou al pran l nan men kontrebandye yo, kite ti sa nan men pèp la. Mwen tande tout analiz sa yo. Gen moun ki gade bidjè a tou e ki se l ap fè l chak ane. Lè w ap gade mas salaryal, lè w ap gade tretman e sibvansyon, lè w ap gade sa dwa konsede yo ye, yo di w klèman se yon dezòd estriktirèl sur la durée ke nou gen la avèk politisyen k ap plen administrasyon piblik la avèk moun, avèk de sibvansyon k ap bay atò e atravè, avèk de franchiz k ap bay atò e atravè, avèk tèlman de vèn ouvèt ke Leta, dans ses mauvaises habitudes et ses paresses, souvan se nan gaz l ale, alòske si li gen disiplin nan tèt li, gen de tansyon sosyal li ka evite. Mwen tande tout deba sa yo. E m anvi gen ti kòmantè w rapidman sou sa, avan nou al janbe nan de pwen ki plis politik, politik ki gen rapò a la crise et à la sortie de crise. Bon, mwen kwè ke popilasyon an jeneral, yo toujou gen de difikilte pou yo aksepte peye taks. Mwen plizoumwen konprann li. Evidaman, gen de peyi moun yo aksepte peye taks paske Leta pran kredibilite au fil du temps, moun yo konnen taks yo peye a, se pa yon kòb ki pral nan pòch X, Y, se yon kòb y ap tounen ba yo sou fòm de sèvis. Jodi a, m kwè ke nou à la croisée des chemins en Haïti. Gen de grandes réformes économiques pou nou fè. Fò n pran responsabilite nou, pou n sispann gaspiye, fè moun kado, ou konprann, 500 oubyen 600 milyon dola ameriken ke n ap pèdi nan dwàn nan, kontrebandye k ap pran ni, e èske n ap kenbe sibvansyon yon pwodui petwolye, e ki tout kòb sa a nan yon sitiyasyon osi difisil alòske gen de sèvis ke nou bezwen bay popilasyon an. N ap plenyen, nou di nou pa gen ase de polisye, nou di pwofesè pa byen touche, nou di lekòl, timoun yo pa gen aksè a lekòl, nou di nou pa gen wout. Bref, il n'y a pas de miracle. Il est temps de réaliser qu'il n'y a pas de miracle en matière d'économie, en matière de finances publiques. Maintenant, lè w gen yon sosyete ki pran movèz abitid, yon Leta ki pran move abitid sa yo, vous avez besoin de plus de concertation, de plus de dialogue social, wè, pou kapab adopte la meilleure décision. Men en ce qui nous concerne, konsèy nou kapab bay Premye Minis lan, li deja fè diskou l dimanch swa, li fè des annonces très claires, e li deja kòmanse konsiltasyon, e paske nou bezwen un peu de calme nan peyi a, nou bezwen lapè, e tank ou gen pou fè plis konsiltasyon, fè plis konsètasyon, ou rankontre plis moun, se tank w ap kapab apaiser les esprits. Mais de toute façon, diriger, c'est choisir, il y a des choix à faire, et c'est des choix difficiles. Il faut assumer les choix, il faut consulter le plus possible, mais de toute façon, fò nou soti nan lòbèy nou ye la, yon Leta ki pa gen kapasite pou li fè okenn entèvansyon an tèm de planifikasyon, an tèm de konstriksyon. Si w gade bidjè Leta, e la grande partie du budget, li ale nan frè de fonksyònman e zewo envestisman pratikman. Gen de ministè ki gen 10 milyon de goud pou envestisman pou ane a. 10, 15 millions de goud. Qu'est-ce qu'on peut faire comme investissement avec 10 à 15 millions de goud? Gen de ministè ki gen 40 millions de goud. Ben, si c'est comme ça, on ira nulle part. Il faut prendre des responsabilités. Mwen tande. Mentnan, diskou Premye Minis lan rive nan okazyon premye anivèsè akò sa a, akò du 11 septembre, okèl SDP e ou menm nou pati. Mentnan, un an aprè, il y a un constat, aggravation sitiyasyon sosyo-ekonomik yo, il y a des chocs externes ki rann yo vin pi grav, lagè an Ikrèn, renchérissement des prix des commodities, des prix de transport, du fret maritime, pri pwodui petwolye yo, et l'économie ne s'en remet toujours pas. Antre sid Pòtoprens lan fè un remake, situation, nous avons pratiquement une zone métropolitaine de Port-au-Prince, la grande agglomération urbaine de Port-au-Prince, moyen pou Premye Minis Ariel Henry pou l ale. Èske selon ou menm, se yon bilan ou asime? E dezyèmman, èske selon ou, Premye Minis Henry est de plus en plus yon kadav politik ou pa? Bon, mwen kwè ke nou nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. Ayiti nan yon sitiyasyon difisil. Lemonn ap travèse yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. Malgre jis kote nou ye la, le monde étant un petit village planétaire, nous payons également les conséquences de la guerre en Ukraine. Nou gen tout kalite pwoblèm. E se paske bagay yo difisil ki fè gen de politisyen ki nan gouvènman Ariel Henry a ki di yo pa ladan li, paske bagay la difisil. E yo gen minis yo di yo pa ladan li, yo ladan anba tab, yo pa ka asime l ouvètman. Bon, comme nous autres, nous avons fait le choix de la transparence, e paske nou chwazi pa bay moun yo manti, nous assumons notre participation à ce gouvernement, et jusqu'à aujourd'hui, notre ministre est encore au gouvernement. Bon, mwen menm sa m panse. E jodi a, genyen yon evidans ke la situation va mal. La situation va mal paske jodi a, kidnapping nan, li kanmenm ap kontinye, menm si il faut reconnaître les efforts de la police, paske kanmenm kidnapping nan, li bese, il faut le reconnaître. La situation va mal parce que les gangs sont encore là. Nou konnen gang yo se pa yon fatalite, se yon ekip moun ki te pran pouvwa pandan les 10 dernières années ki te chwazi gangsterize peyi a. Mais il faut faire face à ce bilan des autres collectivement. Malheureusement, c'est ça. Lè yon moun ap dirije, tout sa l fè, se nou tout ki pral peye l ansanm. La situation est difficile sur le plan politique paske jiskaprezan nou poko jwenn le consensus nécessaire ki pou pèmèt ke nou rantre peyi a nan yon pwosesis pour que le plus vite possible les pouvoirs soient transférés à des autorités ke popilasyon an chwazi. Sitiyasyon an difisil paske jiskaprezan n ap asiste à l'augmentation des prix des produits de première nécessité. C'est vrai, il faut le reconnaître, la BRH, li kanmenm fè des efforts ki pèmèt gon atténuation nan ogmantasyon pri dola la, men c'est pas suffisant. La situation est très difficile paske pa genyen yon sitiyasyon de kalm nan peyi, yon sitiyasyon de paix. Et face à ça, mwen menm mwen toujou di li, se ma conviction, nous sommes dans la crise politique la plus difficile de l'histoire des 30 dernières années. Se premyè fwa nou nan yon kriz politik kote pa gen okenn enstitisyon ki kanpe. Konn gen la Cour de cassation, konn genyen parleman, men jodi a tout enstitisyon yo atè, parleman disfonksyonèl, lajistis kraze plat atè. Sèl enstitisyon ki kanpe la, se yon branch nan egzekitif la, le gouvernement et à sa tête le Premier ministre qui est aussi le chef de l'administration publique. Pa gen lòt enstitisyon ki kanpe. E se sa k fè, je veux dire à lòt aktè politik yo, lòt aktè sosyete sivil yo, gon nesesite pou nou pran la voie du dialogue. E paske mwen t ap pale avèk yon etranje, sa fè 2 semèn, misye di mwen, kriz n ap viv la se yon kriz ekstrèmman difisil sur le plan politique, économique et social, men ki gen yon volè de kriz enstitisyonèl ladan l ki trè pwisan, de tèl sòt ke jodi a, pa gen jan pou chwazi moun ki pou vin dirije peyi a, pa gen mekanism enstitisyonèl, pa gen mekanism konstitisyonèl. Sa vle di, le dialogue devient la seule option. E m ap di moun ki nan sektè politik la, poko konprann sa, moun ki nan sosyete sivil la, se yo menm ki ap fè, quelque part, ke mesye Ariel Henry fè le plus de temps possible au pouvoir. Paske toutotan nou pa rantre nan yon pwosesis de dyalòg pou nou jwenn yon konsansis, pou nou kreye kondisyon pou nou met sekirite nan peyi a, pou nou fè eleksyon, pou nou fè enstitisyon yo vin fonksyonèl, pou nou pase pouvwa le plus vite possible à des autorités ke popilasyon an chwazi, Ariel ap rete la. Donk ou pa kwè ke Ariel Henry se yon kadav politik jan sèten moun panse l la? Non, tande, ils peuvent penser ce qu'ils veulent. Men mwen di w, jodi a Ariel la, e pa gen okenn mekanism pou retire l. Ok. Gen 2 mekanism, gen 2 mekanism pou sòti l kote l ye a. Se oubyen nou mete nou ansanm, genyen yon pwosesis elektoral ki lanse sou lidèchip yon konsèy elektoral kredib. Lè sa a, eleksyon fèt, l ap pase pouvwa a nòmalman a dè zotorite ke popilasyon an chwazi. Dezyèm posibilite, se la byoloji. Se la? La byoloji. Sètadi? La byoloji. Bon, tande, se yon èt imen li ye. Li pa imòtèl. E revòlt popilè pa ladan li nan ipotèz ou yo? M pral di yon bagay, lè w ap pale de revòlt popilè. Paske nou sòm an politik, on a vu des régimes puissants et ale sou presyon e souvren an, Mèt Michel. Se listwa politik ki konn montre nou sa. Non, men m ap di yon bagay byen. Pa bliye nou nan yon kriz enstitisyonèl. Nou nan yon kriz enstitisyonèl, pa bliye sa. E jodi a, kòman ou pral fè ranplase yon premye minis lòske ou pa gen okenn enstitisyon ki kanpe? Si jodi a, Ariel pa la, ebyen, kisa k pral pase? Lè Sena a pa, sa w panse de li? Non, men ça ne veut rien dire. Le reste du Sénat, ce n'est pas le Sénat, ce n'est pas le Parlement. Fò n fè trè atansyon. Si jodi a, ou al mete peyi a nan yon presipis, ou konn sa k pral pase w? Se gouvènman an ki pral chita, ki pral asire la continuité de l'État. Ki peyi sa a, moun yo sot pran lari la a, yo rantre nan palè a, prezidan oblije retire kò li. Men moun yo chwazi a, popilasyon an pa dakò. Non, paske se menm moun yo ankò, yo te deja la. Alò, il faut que nous soyons beaucoup plus raisonnables, comprendre que nous sommes dans une crise politique kote pa okenn enstitisyon k ap fonksyonèl, et que la meilleure chose à faire, c'est de se mettre ensemble dans le dialogue, dans la concertation. Si w pa t nan gouvènman, ou t ap gen menm lekti sa a, Mèt Michel? Pou nou genyen yon konpwomi politik pou pèmèt ke nou ale. Dènyè kesyon, si w pa t nan gouvènman sa a, ou t ap gen menm lekti sa a? Non, mwen panse ke sa w di a, c'est une vérité. M pa wè kòman, m pa wè kòman, m pa janm wè sa fèt okenn kote dans le monde. On gwoup politik ki fè pati d'on kowalisyon gouvènemantal, epi pou l gen menm diskou avèk on gwoup ki nan opozisyon, menm si a la verite gen anpil moun ki di nan opozisyon ki nan gouvènman an, m pa janm wè sa fèt non. Bon, ou di sa twa fwa, m mande w si w ap pale de senatè Moïse, ou pa reponn. Bon, tizè sa, ou mèt kenbe li, ou pa bezwen bay tizè sa, si w pa ka di kiyès, pa bay tizè sa. Bon, mwen twa fwa la m mande w kiyès, ou pa reponn. Men sa m konstate, chak fwa m di l ou site on non. Non, men, non, men. Men sa vle di sa, sa vle di kanmenm. Non, men, se sa nou konn ap di. Mentnan, gon ekstrè de, gon ekstrè, padone mwa, padone mwa, gon ekstrè de mesye Quitel ki t ap reponn kesyon mesye Garry Pierre Paul Charles ki di ke mesye Moïse c'est son ami, mesye Moïse te di l pa rantre nan gouvènman an. Donk, on the record, on the record, padone mwa, on the record, je m'en tiens à ça en attendant ke genyen. M ap mande w pou pa pran pawòl Quitel, m ap mande w pou pa pran pawòl Quitel o serye. Poukwa? Ya. Poukwa? Mwen mande w pou pa pran pawòl Quitel o serye, pou pa pran pawòl sa o serye. Ok. Ok, Roberson, m gon dènyè kesyon. E, Premye minis, Premye minis la, nan adrès a la nasyon an, li evoke, dans les prochaines semaines, yon gran chita tande. E li di gen jefò ki ap fèt pou sa. Kisa w tande de chita tande sa, Mèt André Michel? Bon, nou mande Premye minis lan sa. Pa bliye, nou fè pati de yon komisyon dyalòg, les signataires de l'accord du 11 septembre. Nou rankontre anpil, anpil aktè politik, anpil, anpil aktè nan sosyete sivil la. Paske pou nou, le dialogue c'est la seule voie. E paske pou nou, dyalòg la fò l miltilateral, miltisektoryèl. E nou deja transfere ba yo yon pwopozisyon de protocole de dialogue assorti d'un agenda de discussion. Gen anpil ki reyaji sou li. Et nous avons déjà demandé au Premier ministre de convoquer le plus vite possible la table du dialogue. Paske sèl moun ki gen otorite pou konvoke la table du dialogue aujourd'hui, c'est le Premier ministre. E fò tab dyalòg la pèmèt nou soti a yon konsansis pou nou mete sekirite nan peyi a, pou nou monte yon konsèy elektoral, yon konsèy elektoral kredib, pou nou reyalize yon vast apezman sosyal ki dwe desann nan popilasyon an, E answit, pou nou mennen peyi a nan eleksyon, pou nou.